M vin la m pa wè Denise. Kote m lekòl la kounya la? Ah, misye lekòl la. Sot nan lari, lari a cho menm. Yo, Derwin, sa k genyen papa? Kote w ye la menm? M ap tann ou lakay la menm, epi m bezwen bòs David menm. Misye pa avèk ou menm? Ooh Jezi oh depi maten m kouche la m pa tande medam yo anyen menm mezanmi medam yo lage m nèt bon sak rele kadach la li menm jan nou tap planifye ti afè nou ansanm li fè tout afè l pou kò l kounya m pa tande l menm bon m rele l pou m wè si m te ka jwenn li pou m pale ansanm avè l nou ta fè yon ti pwogram pou wikenn nan sa fè lontan nou pa sòti nou pa pase tan ansanm medam yo chak yon bò. Ou pa ka tande yo menm. Alo. Sista, sa k pase menm? An m pa tande w menm madanm ou lage m, se afè w ap jere, se. Men nou menm kite w ap kite m pale. Bon w te bezwen m konsa w pa t gentan rele m pou w te pale avè m. Dat m pa tande w, se sou estati w m wè w ap byen pase. Mwen menm rele m pa janm wè nou bay dènyèman se a tatou m te jwenn bagay sa yo nou te al sou yon plas pou m ta m te bezwen bagay sa yo men m pa janm tande nou nou youn baz la pa janm ka rankontre mwen m rele w la e pou weekend nan pou m wè si nou te ka planifye yon ti pisin n al fè yon ti enjoy nou sa fè lontan nou pa pran yon ti plèzi ansanm. Ah byen ok, map rele misye, map rele misye, pa gen pwoblèm. Map rele misye, m pa konn kote w ye menm. Depi maten gen lè w soti nan kay la menm, pa gen moun ki konn kote w ye brother. Ebyen pa gen pwoblèm menm. M pral rele depòte la pou depòte rive sou mwen. Epi pa rete nan lari a non baz. Misye depi misye vini la menm se mache nan peyi a. E ou pa konn sa lap regle. Zanmi pam nan. Apa w lage nèg nan peyi a menm. Menm yon kòl ou pa ban mwen. Se pa konsa, gade non men. Fò ta rive kote m lan wi men. Ya, kòm tout adrès nan men w rive kote m bezwen pou pale men. Ya, pa gen pwoblèm men. M bezwen pou m pale anpil bagay enpòtan paske m pa konprann Derens menm, bon, prèske m konprann anpil bagay. M kwè Derens avèk ou li pase tout moman yo la. Paske misye pa gen tan pou l ret lakay men m pa konn sa misye ap regle bòdè. Ya, rive sou mwen menm. Lakay la rive sou mwen, tande baz. Pa gen pwoblèm. Ciao. Ok. Nan semèn nan, n ap fè lòt medam yo konnen pou nou planifye sa. Enben dakò. E kilè w ap pase wè m la madanm? Nou tèlman manke m anfen, ou konnen m pa gen lòt zanmi aprè nou menm. Tout jounen m anndan kay la, depi maten m kouche la m pa gen okenn kote pou m ale, ou wè m di ban m rele w. Dakò madanm, m kontan tande w wi. N ap pale. Dakò cheri. Depi w pa rele l, li pa rele w. Pou w rele l, li te gentan bezwen w. Li te gentan anvi tande w. Epi tout moun nan, depi w pa rele l, li pa rele w. Kot zanmi sa yo? Bon, m distrè m la. Konpa sa m vin twa fwa pi fò. Yeah. Légende Rap. Se ki? Oh, big patnè m nan. Sa ki la? Sa ki gen kolòn? Ah, ou konnen, e poze menm. Eh! Tèt chaje, tèt chaje, wi. Ah, kenbe sou mwen, papa. Byen bon. Gade, gade. Gade, m pa ka swiv ou. W ap fè bon bagay nan peyi a. Chita non, papa. M bezwen nou nan peyi a, m bezwen pou m pale avèk ou, papa. Men w pa gen tan pou mwen menm. Ah, konnen gen anpil aktivite, man, epi, man. Gen lontan m pa chita ak ou, papa. Sa fè lontan vre, man. Di m sa k tonbe, papa, kòman w ye menm? Yo, nèg anfòm, man, nèg ap bouje, man. Apre sa, e ou menm, man? Depi lè nou te fin rankontre a, jis nou pa janm wè ankò non, man. Yo, ou konn kòman pwojè yo ye, men m gen anpil pwojè ke m ap regle, baz. E m gen plan menm pou m te vin marye isi bòdè, ou konn kòman bagay yo ye, m te gentan esplike anpil bagay deja. Ok, ok, ok. Men ou konnen menn, kòmè a menn, tanzantan sante a pa anfòm ditou, bro. Tanzantan menn se lopital, lopital. Waw! Shit! Epi pi gwo pwoblèm li gen an pwoblèm kè, m pa bezwen di w. Waw, waw, waw. Non men, ou gen anpil pwoblèm, men. Bro, se kòb k ap depanse la. Sa. E mwen menm fi a menm, m pa ka. Men, pa janm di m tou si fanm nan isi avè w tou non. Monchè, si m di w m antre isi, se pou m vin marye. M pa bezwen rakonte w anyen ankò monchè. Enben, a monchè, yon jou yon bon jou, fò nou fè konesans man. Non, m gen randevou, e poutèt sa wè m rele w la pou vin la, m gen randevou la jodi a la. Manzè sipoze vini paske Derwens ap mete, Derwens ap ban m wi, Derwens. Wi, kot zanmi w lan ye menm? Mesye, depi maten mwen leve, mwen fè travay, sa vle lage kò m. Pa sa m ta fè la. E medam yo, m pa wè medam yo. M pa wè yo, yo pa vin lakay mwen, e m pa wè yo, m pa vin nan baz. Men, m pa konnen, sèlman mwen la pou kont mwen, e tou. Espwa mwen kounya m gen, si baz lage m kounya m ap gen espwa cheri a. E sa fè w di nan lavi sa. Ou pa dwe rete pou kont ou non, depi w se fi ou pa dwe rete pou kont ou. Fò gon moun bò kote w ki pou sipòte w, se pa tout tan zanmi ap la avè w non pou l ap ede w. M soti depi maten bòdè. M pa konn kote l lage kò l nan peyi a. Ah monchè, konsa nou te fin pale menn. Ah monchè mesye nou fè bagay yo mal menn. Pa di nou fè bagay yo ki mal. Ou menm depi Derwens antre pye m nan peyi a, ou fin rankontre a Derwens se kòmsi ou kondane m. M pa gen kontwòl ou, m pa gen kontwòl Derwens, Derwens ap soti, li pa di m kote l fè. M regrèt m te vin la bòdè. Chak maten m leve si m pa regle yon bagay, anfen bòdè. So, ti mesye, ti mesye, non, nou pa ka kraze bagay yo konsa. So, nou te rankontre yon moun de fwa, mwen m di nou atè a m ye, m pa pati e chache nou pa chache kote pou nou jwenn mwen. Se pa jwenn, yo. Souvan, ou soti, ou konn a Derwens. Ou pa janm di m si w a Derwens, se pa vre? Bon, gen bagay ke n ap regle nan lari a. M konnen bòs ou ye, ou chaje fanm nan peyi a. E Derwens, m konnen depi a Pari bòdè. Nèg sa se sa l ap fè sèlman. Ou mèt te di l vin antre nan peyi a, li vin pran bagay serye pa okipe sou blòf li ye bòdè. Sou blòf li ye. Alò, konn kòman bagay yo ye. N ap jere tout bagay, jan m di w la menn. Ok. M ap rele, m pral rele ti kòmè a. Ok, ok, ok. Pou l rive sou mwen. Oh! Ou wè jan pòt la frape la? Ok, ok. Petèt se pa Derwens ki nan pòt la. Non. Ban m ouvè pito, m ap ouvè. Monchè. Kraze sa, kraze la, la. Non, men ou konnen, depi se dyaspora menm. Ok, m voye mesaj sa ba li la. M ap tann li. Rive kò m la, m ap tann li la, m pral ba yo istwa, m pral ba yo zen. Di m non papa, isi a w rete? Ah monchè, non. Sa w ap fè konsa? Yo, papa! La isi dòmi pyeje menm. Ah, m pa nan kowona, papa, m pa nan kowona menm, paske m pa nan soti, kowona deyò. Wa, monchè, sa ki genyen frè? Maten nou ka vin w ap bay bri la. Sa k chè, sa k chè? Ah, sa k chè, non, yo sot nan lari depi maten, m soti, m sot regle anpil bagay nan sa m ap regle, ou poko janm antre isi a. W ap jwe. Ebyen, ban m al benyen mesye, m ap vini, ban m al benyen. Ah, non, pa pran la, non, paske ke men Nancy nan, ou t ap vin jwenn, w ap vin kote m la. Sa w di m la? Ya. E sa w te di m menm, m ap jis, m ap vini. M ap vini. Ya, nou atè a la. Oh, men. Pa di m ou. Vye misye ap lave la. Mwen fè tankou m pa konn anpil bagay. Epi m jwenn kèk, m pa tande lang nan anpil, m jwenn kèk ti bagay. Misye lave, l ap lave lari a, m pa konprann ditou. Ou konnen, depi se dyaspora nèg yo ye, bòs mwen ye. M pa kache pa vre la, m lave lè a tou. A mesye, te m konnen depi devan m konn kiyès ou te ye men. Ah monchè. Yo, ou pa di m si se nan otèl la oubyen si se lakay ou ye non men. Yo, bro, jwèm la, se la m poze. Se la m trankil mwen depi m fini an men. Jis sèl sa toujou k ap ban m pwoblèm, e ti kòmè a k ap pede malad. Mwen se ap pede malad, pede malad. Brèf. Wouyy, dat fi sa mete m chita la. M rayi sa avèk Kadash wi, m mete moun chita la, li pa janm vini. Bon m kite lakay mwen m vin chita la tann madanm nan gen zen pou l ba mwen li pa janm vini mete m chita la. Se pa met avè l non. Tande wi. Atche! Depi anndan vil nan tande wi. Respektab. E ou fè ou menm nan kote m chita la dat sa fè m pale sou fòn nan. Ah madanm ou nan vil la tout tan tou dekourajman. Sa ki pwoblèm ou? Tou dekourajman menm nan vil. Sa gen? Ou konn nou kite mizik ou gen bon zen. Banm zen. Mwen ke nan bon ti zen tout kout pou m ba ou. Oubyen ou sonje te ti vye Sentespri si te konn banm ti vye. Dyaspora nou toujou konnen non madanm. Dyaspora tout moun konnen dyaspora sa k genyen. Non, nou tout ap konnen se madanm dyaspora men m kwè m jwenn yon lòt dyaspora se Sa k genyen? Sa k genyen madanm? Ou konnen, nou pa ka manje lajan moun nan sèlman fòk ou ba l itilite. M al bay goute. M kòmanse fè ti danse. Misye twò prese. Li se brit mezanmi. Mwen m panse brit la. Konnen mwen m renmen lè moun nan brit. Ankò jan ankò kòmsi. Oh Wi pou l ta pou l tape fò. Tape fò. Men e pa nan sistèm sa. Mezanmi mesye sa ka sa ka fè wi ay mezanmi. Ebyen pi fò pi mal ke se mwen te se pa sa Ayiti an. Oh sa pi mal. Oh si sa pi mal li touye w. Sa pi mal. Vire m wè. Non li pa touye m. Pa rete moun ankò. Li pa touye m paske m abitye. Men li pa men menm nan pik makrèl pa fè m rive non. Ah! Se li menm mete la li voye l voye l voye l voye l voye l fon ti grenn voye m pa kapab. M pa kapab. Ah men l pa fè ti fò. Ki fò sa? Mete kò la. Di nou sa k genyen medam? Ah, e pa nou. Mò a bèl, a fre. Oh cheri, ou pa konnen depi w damou cheri fò w fre wi. Kisa? Ou menm jan avè m pitit. Bèl malè. Non, m gentan wè sa sou ou. M gentan wè sa. M gentan wè damou an genlè twò fò sou ou wi. M te ba w konsèy la, ou pran konsèy la vre, ou wè l bon pou ou. Pitit mwen. Renmen yon moun se pa tankou sou figi w wè di moun nan lèd, moun nan sesi, moun nan sela non, men pa konsa se kè ki renmen. Se pa nan figi moun nan w wè gade. Di m non, ban m zen. Ban m di w. Bon lòt jou m te bay limena zèl, limena ou pa ba l ti kat la sa m Non, m pa vle wè l non. M pa nan anyen. Limena sa, oh manman m pa vle kite l fè menaj. Men m te di sa nan baz la wi, m te di sa. Bon mwen pa vle kite w fè mennaj? Gade gwosè, gade gwosè fanm nan manman pa vle kite l bon. Wal fèmen pitit. Men, m pap fèmen. Pitit ban m di w. Wi, ban m di w. Avan yè ankò antan m chita la, m tande telefòn mwen sonnen. M ap panse avèk ti nèg la, m ap panse avè l, men m gade kiyès ki rele m, ti nèg la. M mande l kote l ye, li di m konsa, oh m ap tann ou. Bagay yo se gras yo ye monè. Yo, ban m di w. Ban m di w bagay, tande. Wè si w bezwen retounen nan peyi a, ou dwa voye kò w nan lòt Antiy, m gen lòt, m gen yon ajans m kapab pase w li epi misye ap regle tout papye pou ou epi n ap lage nou lòt kote men ou pa ka ret nan peyi a non. Paske m pa gen randevou lòt moun ankò, li pa lòt ke Nancy. E alò? Bebe! Kòman sa ye? Bebe. Gen moun nan kay la? Ki moun sa ye? Oh, Don. Ok. Sa gen yo ap di Don. Kanpe sou pye w. Ah. Ou wè moun sa, gade. Ou wè kote l ban mwen? Gade. Ou wè? M pa bezwen di w anyen ankò. Non, ou gen bagay nan men w. Ou gentan wè m gen bagay nan men m. Ou gen bagay nan men w. Alò, twò pale anpil. Sa k gen la menm? Menm si se zanmi m. M kapab Bòs David depòte. Depòte. Nancy. Waw. Bèl nonm. Bas. Yo, ou se lè ou pa, se lè ou mete ti bagay sa menm. Poko, lè a poko rive tann mwen. Non. Fin marye tout bagay. Non, non, mwen menm, mwen menm, depi kounya mwen ka wè yo pas tou. Tout lòt zanmi m gen yo. Bon, misye la wi. Misye apèn antre la, gen bon. Mwen mon dènye ti kote l ap ban mwen la pou m bay. Bon koze an non. Ou konnen Klay, ou konnen Djouly, ou konnen sèl ou konnen sèl nou konnen nan diaspora m pa janm wè w. Wi. Ou sonje lè m te rankontre tou dènyèman, pandan m t ap pral lakay mwen, pitit m rankontre yon mesye, lè m al tonbe. Kòmanse pale, li di m li rele Derens, li se yon diaspora. M bliye nan ki peyi li te di m li sòti. Kòm li renmen diaspora pa pale jòn, li pa pou nou. M pa vle rès bave moun. Li vle di rès bave m. Li twouve w byen frekan tou. M pa vle rès bave moun. Men li te fè tounen ladan, voye l t al lakay mwen. M fè sa pou m fè. Nou ansanm. Hey cheri. Machin nan te mete l la, kounya men apre sa, pitit m soti m al jwenn li. Lè m rive pitit li di m konsa se kay mwen bezwen pou m konnen cheri. Hey, m santi se kè m ouvè. Pitit tout bon. Ban m zen. Pitit lè l vini, cheri m vin moutre l kay mwen cheri nou pale, nou pale, nou bay ti blag. Cheri si m di konsa nou pa di sa, nèg sa gon jan li pale gon fason pitit. Li gade m pitit m santi m santi kè m ap dekole. Ou konn tande lè w tande de kè ap dekole? M konprann madanm, bon m nan menm sitiyasyon an tou. Pitit m gen zen pou w fin ban m zen pou m ban zen pa m. Pitit, menm kote l vini la cheri mete mizik. Nou kòmanse damou, kòmanse damou men kote nan damou an cheri nou tou. Nou tou kisa? Nou tou. Bagay anlè. Oh pitit lè m di w sa nèg la. Nèg la goute nan siwo a. Wa nèg la bon. M ap gade nèg la sou aparans wi m ap gade nèg la sou Men sa fè m di w sa. M te di w sa. Cheri pitit, bon m pa konn bon nèg sa genlè se anndan kay la pou l ta ye avè m non depi l ap dòmi dèyè do m chak aswè. Se pa bon bagay non. Pa touye m tande madanm. Oh pitit, bon nèg la genlè m vle pran nèg la pou mwen nèt. Ebyen wi se sa, depi w ka pran l se pran l, li pou ou kounya bon li bò tan. Enben ou konnen nou a baz bèl moun cheri depi nou jwenn yon grenn se mete se pou nou wi. Nou pa kite lòt moun vin pase deyò vin pran l non. Yeah. Baudelaire fè l ankò. Fwa sa m vin twa fwa pi fò. Yeah. Apèn antre la. Fè demwazèl la pase wi. Pwoblèm sèlman wi papa. Yo wal chita non men. Yo m pa konprann nou. Kèt men. M pa non pa konprann avèm, m pa konprann nou. M pa ou wè janm ye avèw, m pa vin gade sou papa. Kolòn nou ye. Chita isit cheri, chita la. Pase. Don. Sa k gen menm? Mwen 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 wè m sou moun kenbe ti non an. M ap deplase la m pral rele Derwens. M pral rele Derwens. Sèl bagay m pap di w anyen tande papa. Mwen mwen yo. Ou pa kwè nan mwen? Non, misye yon frajil li ye jan m ap di w sa. Non. Derwens! Etranje nan kay la. M ap vini, m ap vini. Rive sou mwen non papa. Sa w ap di la? W ap mande m la? Oh, anyen non. Ou konnen, fò m bay, ou konnen ou leve, fò m ba l ti blag. Apre ya depòte men. Ah, ou konnen monchè. Se pa menm ou ye nou pa ka gen pwoblèm. Yo, yon lòt patnè a, man. Ou gen zen pou bon m tande kounya la. Pitit, mwen pa janm wè Christian la kote l. Lè m rive, m jwenn li lakay li. Avè yon lòt fanm? Non! Ki lòt fanm sa? Ah, ok. M jwenn avè l lakay li a pitit, l ap ban m, l ap pale de baz lan, li pa wè baz lan, li pa wè mesye yo. Hein, kote mesye yo? M pa konnen, li pa wè yo. Konnen, Mawoula bòlò. Li pa wè lòt yo. Mwen, m p ap kite al nan baz menm, mwen, anba vant mwen l ap rete cheri. Ou tou kidnape l kounya la, mwen menm ki vini m tou sou sa. M pran Christian m foure nan pantalon m antre anndan al wè m bagay la. Mezanmi, byen fèt. Malè pitit. Nou santi menm rad li pa gentan chanje. Pa di m! Bagay la si tèlman bon pou li. L ap di m ann tounen ankò. M di non, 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 non. Se piyay. Oh, se piyay. L ap fini, l ap fini m gen kon kle yon sèl pou madanm. Se sa wi. Men ou ton. Sa k gen ti mesye? Ay ko jila nyo apa. Sa k gen bann jeneral yo? A ou konnen poze. Mesye! Jeneral nou ye. A ou konnen. Bon, an pasan mesye, e pa nou fin pale de afè bay pisin nan mesye, nou pa janm di anyen. Menm yon kòl m pa jwenn mesye. Non monchè, pisin nan, n ap òganize l wi men nou konnen bagay yo pa ka koufe bagay yo konsa vap vap. Men sa ap reyalize kanmenm, bon sa m di. Pou byen di w, defwa menm dèk mennaj mwen apa. Ah! Depi w wè sa, w lanmè pete! Men mesye, nou fè bèl bagay nèt mesye. Mwen tande l. On nèg ki pa menm ka konn, ki pa menm mennen on fanm nan baz la, epi l ap vin di. Oh mesye, m pa p manti. Sa w konn nan chawa pete? Non, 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 ban m di nou. I gon jou pou sa mesye. M p ap ba w manti, nan pisin sa m ap fout ou deyò tankou chen frè. Non, i gon jou pou sa. Oh! E poko, poko. E Christian, bon bò sa k di nou sa mesye? Gon jou pou sa. M al lakay fi a misye, etan m nan lobo a, epi m te rele manzè, m pral lakay li. Epi lè m rive, m rive, m gade bat bòs. Epi fanm nan ban m diven, m bwè diven, lè fini ankò men. Met on ti mizik damou, kòmanse danse. Fanm nan kontan, fanm nan damou, fanm nan di se on nèg ou t ap chèche, ou te di pa t ap bezwen nèg. Ou pa bay zen pou w? Mwen, m pa te fè anyen. Bon, men sa ou pa te fè anyen. Lè m te sot la, lakay la m te ale, m t al kouche. Lakay ou, enben ou menm di m non kisa lakay la, ou rete lakay la pou lave veso pou manman w, pase swa veso manman w te pou fè? Non. Enben, m pa ko jwenn nèg la mwen menm. Ki ou pa, enben ou menm, enben. Ou poko jwenn nèg. Non. Valè nèg k ap mache nan lari a, kenbe, kenbe youn, mete men sou youn. Wi, mete lapat sou youn. Gadon koze. Wi. Enben, ou wè m te pase wè w, limenna mwen fre a, yo bèl lanmou. Genlè nèg la vini jodi a. Ah, m pa konnen cheri, aprè ou konnen li toujou rele m, aprè m pa konnen se mwen k pral jwenn li, ok se mwen k pral kote l li ye nan baz li a, m pa konnen cheri, men m toujou mete m prè pou lè pou lè m ap vini cheri. Ou bon pou sa! Ou bon pou sa! Ah, paske moun pa ka kite, pa ka kite moun bagay. Ebyen sa l ye, wi sa l ye, bon bagay ou konnen. Ah wè sa di non, kote w pral la? Ah, m t ap mache nan lari a mwen ma. Lage nou t ap, nou t ap mache nan lari a. Fè yon kalèt nan lari a? Ah, n ap frite! Nou pa gen anyen pou n fè, nou just al mache. Ah, ok cheri. Mezanmi, kenbe la pou yo bèl. Mezanmi, sa menm, sa? Sa menm si tèlman gra l pa jwenn anyen. Men nèg yo genlè pa wè nan je a, ou menm, nèg yo genlè pa wè nan je non. Y ap gade yon gwosè fanm konsa, menm gwosè dèyè l, menm gwosè devan l sa, li pa jwenn pyès nèg. Enben, enben nan dwe, gade nan dwe, Mwen jwenn wi. Ou jwenn? Ki pa vle kite l fè madanm. Mwen ki pa vle tou. Manman l ki pa vle. Manman l ki pa vle. E sa bagay la. Yow, m p ap ba w manti mafya. Pandan m chita lakay mwen konsa menm, m ap pale men nou konnen depi lè nou fin pale bagay la sou plas a pisin nan, m di a madanm mwen m pa janm wè l. Yow mafya, pandan m chita lakay mwen granmoun, m chita devan pil tele, m ap gade tout ti videyo m bagay sa yo frè. Fanm nan pimpe sou mwen granmoun. Manje sa. Ou konnen, ou konn madanm mwen pa mal lakay mwen. E lakay li sèlman m ale. Yow! Fanm nan pimpe sou mwen granmoun. Fanm nan pa pran tan menm frè. Bon, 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 pa gen moun lakay ou? Ki bagay? Manman m pa t la frè. Chawa pete, chawa pete. Yow, manman m pa la baz. M fè sa m file granmoun. Fanm nan gon jan granmoun, fanm nan gade lè fanm nan mande m èske manman m la, fanm nan di m di manman m pa la. Se vre papi! Gade, misye byen pase vre. Yo, li wè son fèt, li wè son fèt. Gade! Epi l di konsa, cheri, m p ap ba w manti, tou rive. M pwoche anndan granmoun. Woy! Nan granmoun. Gade! E Christian sa k pi gou a menn. Lè m prale epi m bay fanm nan love, fanm nan di, a, chouchou, oh, bèl moman sa fin pase, pa chans ou te ka ale, bagay. Chèch la. Waw! Aktyèlman la m te kapab di lanmou de santimantal se sa k natirèl mwen kounya la. Sa k ta di sa kounya la? Milò. Bon, malgre m fanm nan kite m bon, m pa fin, m pa janm fin imajine ke se yon bagay reyalite. Bon, pou mwen menm, m kapab di genlè e nan rèv mwen ye. Paske se pou la premye fwa sa rive m, yon fanm di m li kite m. Epi, pou m nan yon nivo eta parèy konsa, so. L pa vle bagay sa yo. Ann kite sa lè l vle fè la fè. Madanm mwen m pap rete non cheri a pap rete. Se nan lari a m te ye, m tap mache wè bèl bagay madanm m ale konprann. Mwen menm tou cheri ale ale ale. Ki ti kabou bèl. Hey Gayo. Bon lè nèg la vini menm gen kèk bagay chanjman. Hey madanm mwen bay malè. Fè l fè chanjman nan kay la cheri bagay manke m. N ap pale nou male. Enben ok cheri m nan pa gen pwoblèm. Kontan wè nou wi. Mwen menm tou m kontan wè w. Pa lage baz, pa lage baz. Non nou pa lage baz. Ok ok cheri. Mesye, kounya la m chita mesye m ap panse avèk medam yo. Kounya la medam yo parèt sou mwen. Se, non m pa ka rete pou m pa t bay zen sa. Ban m ale cheri, ban m al regle afè m t ap regle a. Se. Shit! Krèm nan vrèman dous. Men m pap ba w, e pi dous ke krèm nan cheri. Bon, ou konnen ou goute menm ou ta di m. Cheri ban m sou manje, wè ou menm. Yon moun pa bezwen goute pou wè si l dous. E ap fè sa. Ap fè sa. Depi sou pale w, sou fòm di w, li fè w dous. Bon, m te kapab di w chita sou mwen la. Ou lou, ou pa lou ankò non ou dous. Poukisa w fè m sa? M pa konprann. Gad, m ap fè sa. Se pou nou, ok? Gad, se pou nou. Ok, e. Yo! Tou! Tu! Il! Et que vous êtes, tu es là, hein? Pourquoi tu m'as été désinstallé, hein? What's up? Tout, là, you. Tu es là, hein? Tu es clair, hein? Pourquoi, hein? Tu ne fais pas ça? Hein? Fè kòmsi ou dezenstale m, hein? Ou sanble lè Jovenel Moïse ap fè manifestasyon avèk pèp la hein. Li pa regle anyen menm kòmsi ou menm imajinew ou fin pran kèm ou ale humm ou panse sa ou panse sa ap rete konsa hein ce n'est pas facile hein. Se mon gwòg. Kounya gad nan ki eta ou mete m. E Barcelo hein poukwa pa Marcelo hein ki jwe nan Barcel nan Real oh te pale m pa sou hein Barcel ay chet Real e Brezil hein e poukisa ou pa janm jwe nan mon kèm hein ou sipoze jwe nan kèm. Poukisa m fin jwenn ou m enstale w devan yon nèg konsa ajenou devan nèg la e m t ap fè chen dèyè pye w m vin pran w deja m vin pran w apresa ou brize kè m ou di w pa ka kontinye ankò. Pakèt depòte menn ki vin nan zòn nan, kap vin bay zòn nan pwoblèm. M pa konprann nèg sa yo la menm, ou konprann. A nèg yo konprann yo ka vin nan zòn nan pou yo vin ban paske dyaspora yo ye, yo gentan konnen dyaspora yo ye. Nèg yo antre nan zòn nan pou yo vin bay zòn nan pwoblèm. Bay pwoblèm a nèg yo. Paske mwen menm blòk sa, tout moun konnen mwen jere blòk sa, ou konprann? Blòk sa e blòk pa m li ye. Sa, ou wè, ou ka wè sa k ekri la, ou ka wè jan panta yo fè, jan mi yo konstwi, ou konprann? Sa e mwen li, ti Kanada li ye. Toutan, yo prezent. Ou konprann? Nèg yo rantre nan zòn nan, pa gen pwoblèm nèg yo rantre nan zòn nan, vin jere zòn nan. Men sèlman, m ap kite zòn nan, lè m ap tounen, m ap tounen a bon manch nan men m pou m vin jere zòn nan. On bagay konsa l ye. Nan ki lè m nan fè la? M panse m ka kwaze a misye. Misye te di m li gen pou l nan liy nan men. Jodi a la, jan l ye, jan l ye fò m kwaze ak manzè. Fò m mete yon lapè sou manzè paske nòmalman sa l fè a, fò m ka jwenn yon swit avèk li. Paske misye te gentan ban m misyon, m te di l m ap jere tout bagay. M pral gade kòman m ka jere sa. Bon, non, kote m sot kwaze ak patnè m nan la, m just pase yon fwa. Bon, m kapab di w menn, quand il s'agit de mwen menm, se yon lòt nivo. Kayou. Se. Yo, jwè! Oh, oh. Sa gen la menn? Yo, kot manzè menn? Kiyès manzè sa? Kayou menn! Yo, sa k pase w la menn? M santi w genlè distrè menn. Yo, m p ap rete non. C L A Y Yo, ou pa bon bagay menn. Pa bon bagay monchè. Ou konnen kòman m jere may la deja. Yo, kot misye menn? Èske w fizye manzè oubyen ou met manzè ban m? Tande sa m ap di w la frè. Ou wè la, m soti egzakteman pou sa. M pral just jere sa pou ou la menn, epi m ap retounen vin jwenn ou menn. Ou wè sa m di w la? Yo. E si m pa ta gen posiblite, m ap just rele w, m ap di w sa k pral ye. E sa m pral jere la, m te sipoze gen kontwòl li dabò. Ou wè sa m vle di w la? M ba w tout misyon deja, m ba w kontwòl li. Ou wè sòti, ou wè m sòti anlè a la, se pitit yo m sot chèche pou m mete anndan granmoun nan la. Gen bagay. Pou sa k pou fèt la pou l fèt. Yo baz, m si tèlman kwè nan ou. Ou mèt konte sou mwen. Yo, pa gen pwoblèm baz. M pa swete w kontinye ap bwè konsa non men. M just pa la wi. Bon, M pral jere sa.